Le monde est en quarantaine. Pas de plaisir, c'est la peur qui règne. Nous sommes en quarantaine. On devient prisonnier malgré nos libertés. Le monde est en quarantaine. Pas de plaisir, c'est la peur qui règne. Nous sommes en quarantaine. On devient prisonnier malgré nos libertés. Pas d'amis, peu de famille. La solitude devient meilleure amie. Pas de riches, pas de pauvres. C'est la panique totale dans le monde. On voit comment la vie est précieuse. En vérité, ça n'a pas de prix. C'est le temps d'oublier nos différences. Faisons place à l'amour. Le monde est en quarantaine. Pas de plaisir, c'est la peur qui règne. Nous sommes en quarantaine. On devient prisonnier malgré nos libertés. Le monde est en quarantaine. Pas de plaisir, c'est la peur qui règne. Nous sommes en quarantaine. Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Reflè Show, twazyèm epizòd ribrik Covid News. Non pa m se Shaina e mwen sou plato a avèk Carl Ervin Jean Pierre. Alò, mèsi Shaina, bonjou, bonswa tout moun, mwen kontan retwouve nou ankò jodi a pou yon lòt edisyon de Reflè, n ap pale de kowonaviris. Mwen sitou vle remèsye nou paske nou pran tan, nou kòmante, nou pataje, nou pote de konsèy. Efektivman gen anpil ladan yo ke n ap ka pran pou n amelyore sa n ap fè a, men gen ladan yo sitou ki difisil paske nou konnen nou nan yon kontèks de konfinman kote ke Monreyal, kote nou ye a fèmen konkrètman. E n ap toujou kanmenm fè anpil efò pou n pote pou ou yon show ki de standar, ki gen kalite. Mèsi anpil pou sa, m ap envite nou kontinye fè menm bagay la, pataje show a avèk fanmi nou, zanmi nou, paske l ka pèmèt ke n sove lavi yon moun e lavi zanmi w, fanmi w pwobableman. Se avèk anpil plezi jodi a nou pral pale de plizyè lòt pwen mwen panse ki trè enteresan e se konsa n ap kòmanse fè yon ti rapèl ankò yon fwa de mezi sante piblik nan kontèks sa. Wi, jisteman, nou konnen nou toujou ap travèse kriz la, sa pa ko fini malerezman. E se poutèt sa m ap raple w, kontinye swiv mwayen prevansyon yo, ki se lave men w pandan 20 segonn, asire w ke tout kwen men nou byen lave avèk bon savon, dlo. Epi rete lakay si nou pa gen nesesite pou n sòti. Si nou gen moun ke nou blije kotwaye, respekte yon distans omwen de 1 mèt jiska 2 mèt avèk moun sa yo pou evite pwopagasyon viris la, evite ke w kontamine moun oswa ou menm ou kontamine. An efè, li ekstrèmman enpòtan, jan Shaina sot eksplike nou an, pou nou toujou kenbe konsiyn yo. Izolman, karantèn, konfinman, se de mezi ki, enpe patou atravè lemond, moun ap itilize pou ka pèmèt kontni viris lan, evite ke l pwopaje. N ap pale jodi a de youn ladan yo ki se konfinman. E avèk Abdo Film, nou te gen opòtinite eseye pran kèlke imaj de vil Monreyal kote ke nou ye kounye a. Kòman leta kebekwa pèmèt ke yo fè respekte konfinman. N ap raple ke konfinman an se tou senpleman yon mezi de sante piblik ki pèmèt ke yo kenbe moun yo lakay yo, paske viris la se moun ki pwopaje l, se lè w mache nan entèraksyon avèk yon moun, lè w pa pran mezi ke Shaina sot bay yo la a mete an aplikasyon, ou kapab pwopaje viris la. Alò, konfinman an Ayiti diferan de konfinman yon pakèt lòt peyi. Gen anpil ti machann nan lari a, anpil Ayisyen ki poze tèt yo kesyon sou efikasite konfinman sa. E jan n ap gade nan imaj sa yo, bis yo pa egzanp, nou ka gade, nou antre nan plizyè bis, nou vizite, nou wè yo vid. E nou gade tou, lekòl yo fèmen, komès, lèzantrepriz, de grann antrepriz k ap pote de milyon nan ekonomi kanadyèn nan, monreyalèz an patikilye, yo fèmen paske nan mond lan kounye a, nou panse ke moun yo bokou plis met aksan sou lavi moun, sante moun nan plas ekonomi. Donk, mwen ta renmen ke Ayisyen k ap gade videyo sa a kòmanse pa konprann ke A yon moman done, gouvènman an ka toujou pran de mezi, men nou konnen trè byen nan peyi nou, nou pa toujou gen kapasite pou n fè respekte mezi de konfinman sa yo. Il y va de responsabilite pèsonèl ou pou w kapab poze tèt ou kesyon, èske w vle met lavi w an danje? Èske w vle met lavi vwazen w an danje? Donk, petèt ke jan n ap gade imaj sa yo nan Monreyal, Kanada, nou pa gen kapasite, paske se yon peyi ki gen anpil polis, anpil lame, sòlda ki kapab mobilize o bezwen. An Ayiti, nou pa nan nivo sa a, men silvouplè, n ap fè yon apèl a la responsabilite sitwayèn, a la kolaborasyon sivik pou pèmèt ke ou rete lakay ou. Paske se vrèman sèl mezi ki kapab pèmèt jiska prezan, an atandan ke ou jwenn yon vaksen, pou w kapab kontinye pwopaje viris la. E malerezman, nou konnen ke Leta a pa toujou pran tout dispozisyon pou pèmèt ke moun yo kapab nan moman konfinman an kontinye viv. Paske fò w manje, si w gen des obligasyon ekonomik fò w peye yo, malerezman e se pa toujou le ka Shaina pa rapò ak sa. Jisteman, Carl, si ke Leta te envesti menm jan avèk gouvènman lòt peyi, tankou piske nou menm nou Kanada, gouvènman kanadyen nan, e menm Ozetazini tou, e plizyè lòt gouvènman tou te pran, kòmsi envesti nan popilasyon l lan, kòmkwa menm si moun yo pa al travay, li pèmèt yo jwenn on kòb, on montan, ki ka ede yo kontinye sibveni a bezwen yo, san ke yo pa bezwen sòti. Sa ede moun yo tou respekte konfinman, respekte ke yo fèmen komès yo, yo pa al travay, tou sa. Men an Ayiti, malerezman, Leta pa envesti nan popilasyon an. Ou kwè ou gen de moun kòmsi machann yo, chofè kamyonèt yo, tou sa. Ce sont des moun le plus souvent y ap viv au jour le jour, sa yo fè nan jounen an, se sou li yo konte. Akoz ke Leta li menm li pa envesti nan yo menm, li pa debloke yon kòb ki pou ede moun sa yo, donk yo oblije. Gen de moun se pa volonte ke yo pa gen. Konprann? Tankou dènyèman gen yon videyo de yon machann k ap sikile sou plizyè rezo sosyo kote ke l ap di se pa vle l pa vle rete lakay li, men se paske l pa gen nan men l pou l ta rete lakay li. Si Leta te ba l yon mwayen, li panse ke li t ap kapab respekte konsèy de konfinman an. Kidonk, se, m ka di se yon fot de Leta. Wi, wi, se, malerezman, ankò yon fwa, jodi a, m ap fè yon kout gèl, ankò yon fwa avèk Leta administrasyon santral an Ayiti. Pèsonèlman, m pa konn pou Shaina si w nan politik, mwen menm m pa manb pyès pati politik, m pa, m s on sitwayen e ki angaje. Mwen panse ke se responsablite nouvèl jenerasyon an ki fè etid, ki konprann yon seri de bagay, fòk nou aprann kritike otorite yo, men kritike sitou pou nou pote de solisyon, fè de pwopozisyon, paske li klè ke lidèchip ki gen an Ayiti aktyèlman, mwen menm e pa sa m ta renmen wè kòm gouvènans piblik. Je suis sidéré, je suis choqué lè m ap gade minis sante piblik peyi m nan k ap resevwa yon bokit avèk tag UNICEF ladan li, men ki soli, se jis nou ka wè nan imaj men kijan m choke. Paske regard, nan tout peyi nan mond lan m pa wè youn ladan yo ap mete bokit nan lari pou pèmèt ke yo lave men moun. Nan tout peyi nan mond lan m pa wè ke, petèt ke nou pral pale de sa pita Shaina, m wè gouvènman an fè yon tweet pou l mande moun yo pote mask. M pa wè yo, okontrè, yo konseye popilasyon an sispann pa pote mask, paske tou senpleman ou pa t ap ka gen mwayen pou envesti pou pote, pou bay chak grenn moun yon mask. Donk, betiz imèn sa ki kontinye an Ayiti nan pi wo nivo Leta a, nan pèmèt ke nou ridikilize davantaj moun an Ayiti, fòk nou sispann li. E se responsablite mwen avè w pou nou denonse l. Paske bokit la, li pa bay rezilta, moun nan ka fin lave men l nan lari a, answit l al touche yon bagay, li antre lakay li, li kontamine tout moun ki nan anviwònman l. E anplis ou pran bokit lan, se pa yon gwo kontnan, ok? Fè ke, èske gen de moun ki responsab la pou ranpli bokit sa yo, vire tounen? Epi plase bokit yo nan tout lari, sa pa, okontrè, sa ogmante risk sa nou rele kontaminasyon kominotè ke jisteman n ap viv aktyèlman la nan Monreyal. Ok, e sa, si sa rive an Ayiti, nou deja konnen ke l ap vrèman hors de contrôle. Paske lè nou pale de kontaminasyon kominotè, nou pale de nenpòt kiyès ki kontamine nenpòt kote. Ce sera plus une question de moun ki te soti nan yon peyi kontamine, des voyageurs, mais ce sera un peu partout. Ok, sa vle di ke Leta, ankò yon fwa, envesti move kote a. Jisteman, kòb yo pran pou envesti pou milye de bokit. Gen plizyè lòt antrepriz, Bureau de la Première Dame, e pakèt lòt bagay k ap mete tag yo sou bokit, yo te ka pran kòb sa a. Mwen Fondasyon Rose Blanc. Alò, m ap raple pou tout moun ki gen bon memwa ke peryòd sa yo, se peryòd an jeneral, moun ki nan koripsyon nan Leta a toujou itilize pou yo ka fè plis kòb. Fòk nou trè veyatif lè gen inondasyon, lè gen katastwòf natirèl an jeneral, yo fin piye ti sa k gen nan trezò piblik la sou pretèks ke y ap pran de mezi ki pou eseye, m ta ka di ede moun yo davantaj, men ou pa egare, mwen menm avè w nou kapab trè klèman wè ke envesti nan bokit la, se vrèman pa la solisyon. Answit, pran yon tag, konbyen kòb M gen lenpresyon chak grenn tag sa yo omwen ka koute yon dola ameriken pou enprime Fondasyon Rose et Blanc, Bureau de la Première Dame. UNICEF. Se kòm kòb sa te ka envesti yon lòt kote. Mwen panse ke fòk nou bokou plis efikas, fòk nou ale pi lwen nan vizyon nou pa rapò ak sa. E Shaina, si w vle, n ap fè yon paralèl sitou sou kesyon mask la. Kòm ou menm ou gen konpetans nan kesyon medsin, mwen ta renmen M ap poze kesyon an, ou ka petèt bay plis detay. Mwen li yon tweet ke Premye Minis Joseph Jouthe, m toujou gen tandans di Choute, fè, ki eksplike ke yo gen tandans mande popilasyon an dans les jours à venir pote mask. Alò mwen konnen ke isit la pa egzanp Kebèk ki gen, m toujou ap raple tout kamarad mwen sa, Kebèk gon fon de 18 milliards de dollars, un fonds de stabilisation. Sètadi ke gen 18 milya dola ki nan yon kont ki pap fè anyen, si peyi a gon pwoblèm kèlkonk pou yo entèveni. San konte ke yo gen bidjè pou sante piblik ki envesti. On peyi konsa, di ke moun yo pa bezwen pote mask. Alò, eksplike m premyèman, èske mask la, teknikman palan, li pral veritableman sèvi a yon bagay, kan nous savons que tout 11 milyon ayisyen an pap ka pote mask. Epi desizyon ke gouvènman an pran pou l al achte, fè yon kòmand mask, men, ekout, èske w panse ke ou menm ki nan nivo kesyon sanitè, èske l ap efikas vreman si moun yo an Ayiti pran abitid kounye a pote mask? Bon, m ap kòmanse pa di w non, Carl. Non, li pa ap ede vrèman. Paske premyèman, fò yo ta gen bon mask la. Ok, ki se N95, e fò yo ta gen l an kantite. Paske dèke w soti avè l, ou gentan mete l, ou sikile avè l, tou sa, fò w jete l, epi fò w ka gen yon lòt a dispozisyon pou itilize. E le plus souvent en Haïti, dans imaj ke mwen, se mask sa a, ok, ke moun yo genyen. Mask sa mwen m ap travay lopital, se pa yon mask ki vrèman pwoteje w vrèman. Paske an plis, se yon mask, a fòs ke w ap respire, li gen tandans vini imid. Sa di dèke li imid, fò w ta kapab chanje l. Men, piske l nan men w, kòman pou moun yo mete l? Paske mwen wè prezidan, prezidan m ap vini sou sa. Filt blan, pati blan, ok, se moun yo li pwoteje de ou. Sa vle di si ke ou gripe, w ap touse, tou sa, li retni tout sa ou menm ou evakye, li kenbe l. Sa di filt blan pèmèt ke l pa travèse. Men filt ble a, li kite tout bagay antre. Ou konprann? Li pa anpeche anyen antre. Se kòmsi si m mete l, li pwoteje w de mwen, men li pa pwoteje m de ou. Kidonk li pa vrèman ede. Anplis, sa vle di ke m panse ke mas lan, se pa pou, on moun ka pote l si ou gen sentom. Tankou w ap touse, tou sa, ou poko fè tès, ou poko gen rezilta, ou kapab pote l. Si ke w se yon pwofesyonèl lasante tou, w ap travay lopital, tankou mwen menm, pa kar de 8 è de travay, yo pèmèt nou pote 2. Yo menm pèmèt nou antre nan diferan chanm avè l, nou ka pote l pandan 4 èdtan, sof si nou te antre nan chanm yon pasyan ki gen, ki teste pozitif de kowona ou se difisil ki se yon lòt bakteri trè danjere. Ok, donk sa vle di ke mas lan pa vrèman yon mwayen fè tout moun pote mas, pa vrèman yon mwayen ki pral limite pwopagasyon viris la, tou sa. E, wi, ou t ap di yon bagay? M ta pral di w ke ou touche yon pwen ki enpòtan, paske moun yo pa t ap kapab pote mask lan trè souvan nan jounen an, ou oblije chanje l, ou sot di chak 4 èdtan. Donk, imajine konbyen milyon dola gouvènman an ta bezwen pou l fè kòmand mask pou tout 11 milyon moun sa a. Ann di sou yon peryòd de yon semèn, pa egzanp. Konbyen mask pou yo ta bay chak grenn sitwayen si nou ta deside pote mask? M panse ke sa a se yon prèv klè ke gouvènman an pa pare pou li fè fas pa rapò avèk jesyon kowonaviris la. M ap di tou, e m panse ou ka konfime sa, pa egzanp, maten m ap gad yon jounal kote ke depi kòmansman kriz kowonaviris la, depi lè yo te fin jwenn premye ka nan Kebèk, yo gentan fè 58 mil tès. Paske fòk nou konprann byen, kòman yo rive konnen ki moun ki pozitif, ki moun ki negatif, se yon sèl mwayen, se tès ki pou fèt. Gouvènman ayisyen an pa transparan prezantman pou di nou. Pa gen moun ki konnen konbyen, ki kapasite gouvènman an pou l fè tès, konbyen ki disponib. Moun yo fè tès yo, èske gen yon ankèt epidemyolojik ki te fèt pou yo konsilte moun ki nan antouraj yo, pou yo teste yo tou, avèk ou san senptom? Donk, fòk nou toujou atann nou ke gen plis moun ki kontamine ke sa nan popilasyon an. Alò, se sa k fè m ap tou di nou prekosyon an li de miz, li ekstrèmman enpòtan pou ke nou vreman pa di ke se 15 ka sèlman, se sur ke gen plis ke 15. Malerezman, gouvènman an poko gen mwayen pou teste plis moun. Li ankò plis enpòtan, Shaina, pou kapab fè tès yo. Alò, si w vle, ou kab toujou petèt montre moun ki gen mask yo deja, kòm nou pa ka evite sa, kòman moun yo ka fè veritableman pou yo mete mask la? Bon, jisteman, si yon moun ou gen nesesite, alò w ap touse, touse w gen sentòm, osinon ou santi se yon mwayen pou rasire w, ou gen mask sa a, ou ta vle mete l. Jan m di w lan, pati blan an, se li pwoteje moun de ou, e pati ble a, li kite lè a vin jwenn ou, ok, li pa pwoteje w de moun. Gen moun sa ke m wè yo fè, yo mete l alanvè. Ok, sa vle di piske sa li menm li, non, li se sa li retni sa ou menm ou ta ka degaje a, donk si w mete l alanvè, li ka stope sa ki ta kapab vin jwenn ou an. W ap wè nan mask sa, anba a vrèman mou, epi anlè a gen yon ti bar an plastik ki un peu di, sa vle di se pati siperyè la, ok. Lè w ap mete mask lan, evite kòmsi pou w manyen pati ki prale sou vizaj ou an, depandaman de jan w vle mete l, ou konprann, si w ap touse w ap met pati blan pou ou, si w p ap touse epi se ke ou ta jis vle pwoteje tèt ou de air extérieur lan, w ap mete pati blan vers l'extérieur. Alò, w ap mete l, ou evite touche, ok, ou plase l anba babin ou, piske mask lan depliye, ok, ou mete l, ou pase l dèyè zòrèy ou, ok, ou ajiste l sou nen w, ou peze l pou w fèmen l sou nen w, ok, sa di ke nen w anndan, ou ka depliye l la tou pou ajiste l anba babin ou, sa di ou ka wè ke li vrèman kouvri vizaj mwen epi nen m ki ajiste, vin fè ke tout sa ki pou ta antre evite m de li. E ou pa sipoze nan retire l detanzantan pou ap plede remete l, se yon sèl retire ke w fè e vwala, san ke w pa touche, ou pliye l, epi tou ou jete. Donk se vrèman. Trè byen. Alò, mwen panse ke sa pral fè hit an Ayiti, moun yo ap, Shaina aprann moun yo mete mask nan figi yo. M panse gen ki te konnen. Alò, nou rive pratikman nan fen emisyon an, nou te pale anpil bagay jodi a. Avan ke Shaina fèmen, m ap ba nou kèlke konsèy avèk rekòmandasyon ke m estime ki ekstrèmman enpòtan pa rapò avèk kriz ke n ap viv jodi a. Premyèman, fòk nou konprann ke Leta ayisyen, pou moman n ap pale a, pa gen kapasite pou teste veritableman tout moun ke yo ta merite teste, ki te kapab ba nou yon pòtrè bokou pli egzak de kantite moun ki kontamine. Se sa k fè li enpòtan pou nou, m ta ka di, aplike petèt de konsèy, m ap site 3 ki trè enpòtan. Premyèman, toujou met nan tèt nou ke gen plis moun ki kontamine ke sa Leta di yo. Se petèt pa yon movèz fwa, men se jisteman paske pa gen mwayen, n ap viv nan yon peyi ki depouvi de tou. Donk, le plis ke w kapab limite entèraksyon avèk moun, le plis ke w kapab rete lakay ou, se le mye ke li ye pou sante w ak pou sante fanmi w. M panse ke nou tout ta renmen pwoteje moun ke nou renmen, madanm nou, pitit nou. Li konsa, li trè enpòtan tou pou nou pwoteje tout moun ki nan antouraj nou. Donk, toujou pran ka yo, miltipliye yo pa 10, pa 15 nan lespri w pou w kapab konnen ke fòk ou fè plis atansyon ke sa. Dezyèmman, li kanmenm enpòtan pou toujou swiv konsèy otorite sanitè yo. Evite rasanbleman, rele nan nimewo ke Ministè Sante Piblik mete disponib pou sa, ou kapab fè 20 20 je crois, mentnan li disponib san frè. A se moman la, si w gen yon senptom kèlkonk, fè l le pli vit ke posib. Paske plis ou detekte ka kowonaviris lan, se le mye ke ou kapab limite pwopagasyon. Donk, li trè enpòtan pou nou swiv konsèy otorite sanitè yo. Konsa, n ap kapab, nan yon efò kolektif, patisipe nan redui pwopagasyon kowonaviris la. Dènye konsèy ke m ap pote pou nou, konsidere ke nou pral fèmen lakay nou pou yon bon bout tan. Ann di minimòm 2 mwa. Paske Ayiti se yon peyi ki depandan, pral manke resous, resous alimantè, tout kalite resous ke nou bezwen pou n viv chak jou. Donk, fè pwovizyon mete lakay nou, achte sa ki pi esansyèl yo, diri, spageti, mayi-moulen, lwil, eksetera, ki pou pèmèt ke si gen yon potansyèl konfinman ki ale odela de 1 mwa, 2 mwa, 3 mwa, ou kanmenm gen yon kapasite pou kapab manje, pou kapab pwoteje moun ke w renmen, moun k ap viv sou menm twa avèk ou. Mwen panse ke sa yo se responsablite chak grenn moun, Leta bò kote pa l ap fè sa l kapab, men ou menm kòm sitwayen, li trè enpòtan pou kapab gade nan ki mezi ou kab patisipe nan sove lavi w. C'est une question de vie ou de mort, gen anpil moun k ap mouri patou atravè lemond, li trè enpòtan pou ke Ayisyen pran konsèy sa yo trè o serye e gade kòman nou kapab aplike yo nan lavi nou chak. Jisteman, ideyoloji a se youn ede lòt. Menm jan nou ka wè anpil pwofesyonèl lasante nan plizyè peyi nan mond lan, tankou Ayiti tou, nan lopital Mirbalè, yo fè dè afich kote yo di nou rete lopital la pou ou, rete lakay pou nou. Kidonk, m panse nan kolaborasyon nou tout, nou ka evite pwopagasyon maladi a. Sur ce, m ap di mèsi Carl, mèsi a ou menm ki te branche twazyèm epizòd Reflè Show ribrik Covid News. Pa bliye abòne a chanèl Abdo Film pou w ka jwenn lòt videyo ki gen pou sòti. Kite yon kòmantè si gen yon bagay ou ta renmen ajoute osinon sijere nou. Pa bliye kite yon like si w te renmen epizòd sa a. Alò nou fini, m pa pral kay moun men m ap kite studio a tou senpleman. Le monde est en quarantaine. Pas de plaisir, c'est la peur qui règne. Nous sommes en quarantaine. On. devient prisonnier malgré nos libertés. Le monde est en quarantaine.